Lè m avèk moun ke m ap chwazi, ke m chwazi a, m pa vle kòmsi ok m te ka di w ou gen kòb deja, oubyen sa m ale, whatever fason l ka vini an. Lesansyèl sa ki enpòtan pou mwen. Alò si gen kòb ou pa bezwen l. Non, e pa di m di m pa bezwen l. Lesansyèl sa ki vini an, ok, premyeman, m santi w gentan vle Kendy an, e pa Kingston an non, ou vle Kendy an. Dezyèmman, sa m pral bezwen se refleksyon w, se fason ke lè w leve ou di bebe, men kisa n ap fè, kisa w vle fè nan lavi. Kijan nou pral viv demen? Koz m ap sansib pou pitit mwen yo. Kijan de edikasyon ke w pral ba yo? Tou sa yo, konpòteman w avèk pwojè ke jan nou menm nou pral met tèt ansanm. Koz m vle ou fè kòb, fò m fè kòb tou. Of course. Se sa, ke m vle gon fanmi, demen si Dye vle, lè m met kostim mwen epi Lamborghini m pakin deyò a, epi madanm mwen tou l gen Rolls Royce li ki pakin deyò a. Se sa m ap di w, n ap fè kòb. De gwo bil wi. Yeah. De gwo bil. Non, se rèv mwen sa, jan m di w la, menm viv m bezwen viv ak. Lè w gon Lamborghini avèk Rolls Royce ki gen asirans sou yo, epi w poko fin peye yo, ki swit pi gwo defi scammer bò isi a non papa. Non, e pa scammer. Bagay sa trè alamòd. Tout sa, e pa scammer. W ap al lekòl pou scammer non papa. Non, se pa scammer. Se pa rèv ou m di ou pa sipoze genyen non men sa yon gwo pil wi. Ou pa ka pake nan apatman ni kondo non bagay sa yo. Non, non, m pa ka. Se yon big mansion pou genyen. Yon fwa. Men m ta met kò mwen nan Lamborghini, m pa ka nan ni kay moun, ni pa, ni nan apatman. Sa se kay fanm, oh. Gen de rèv, ou ka nan apatman, men se yon bagay high level. Non, menm nan apatman, m pa ka ye. Depi m ap fè envestisman sa, fò m lakay mwen, fò m ka alèz.